ap pote anpil chanjman pou jenès la. Ok, donk, kesyon Sitadèl, nou konn kisa Sitadèl vle di pou nou, Sitadèl Laferrière ki li menm ki twouve l dans le Nord, nou konn kisa Sitadèl vle di pou nou, e nan ki kondisyon Sitadèl te rive kreye pa le roi Henri Christophe. Donk, ensidan malere ki rive nan Sitadèl lan, nan wikenn nan la. E donk, aprè ke pitit Kap Ayisyen, pitit moun nan Nò, yo ki ta pral fete Sitadèl, piske se te jounen Sitadèl, moute nan Sitadèl pou yo al fete, pou yo al enjoy, pou yo al relax yo. Donk, se pa nou menm, se pa nou menm l ap pral di n kijan sa te fini, piske nou pataje anpil videyo sou paj nou, lè nou te aprann nouvèl sa. E se trè malere, nou, donk, sitiyasyon regretab. Nou wete chapo devan chak grenn moun ki viktim nan ensidan sa. Nou vrèman senpatize nou avèk chak fanmi ki yo menm genyen yon pwòch yo, yon pwòch yo ki viktim nan koze sa. E anpil moun vrèman ap miltipliye pawòl, ap di de koze. Genyen moun ki pale dò, konsa tou gen moun ki pale pou pale. Gen moun ki pale pou pale. Premyèman, sitiyasyon ki rive an, anpil fwa, yo pou anpil moun ki pale, yo asinye li kòmkwa se ta zansèt ki ta reveye nan sa yo te ye, nan somèy yo, epi ki frape, ki frape timoun yo ki anpil, anpil nan yo ki mouri, ki frape timoun yo ki t al enjoy yo, e pa rapò aske timoun yo, yo pa respekte, yo pa respekte lye sakre. Deja nou ap di, se pa timoun yo ki pa respekte lye sakre a. Se pa timoun yo ki pa respekte l. Sitadèl. Se pito otorite nan vil Okap ki pa respekte Sitadèl. Timoun yo pa gen anyen pou yo wè nan kesyon pa respekte Sitadèl. Paske se pa timoun yo ki yo menm pran desizyon moute, genyen yon otorite an plas ke yo al mande lese pase. Donk, otorite nan sou plas ki bay lese pase pou ale nan Sitadèl lan pou yo fè koze dega sa yo nou wè, ki koze dega sa yo nou wè ki koze anndan Sitadèl lan, se pa timoun yo ki responsab sa, se responsab ki bay, ki bay otorizasyon. Donk, moun k ap di Sitadèl la, se timoun yo kòmsi ki jwenn monnen pyès yo ak sa ke, ak sa ke yo t al fè anndan Sitadèl la. Bon, mwen menm ki ta zansèt yo, e pa timoun yo m t ap frape. Si tout bon vre se ta zansèt yo ki frape timoun yo, bon, mwen menm se pa yo menm m t ap frape. M t ap pito al frape otorite yo ki bay timoun yo aksè moute nan Sitadèl la. Kòm iresponsab, kòm de mwen ke ryen, kòm de moun ki yo menm nan pozisyon pou fè respekte lalwa, pou edike, pou fòme, e se yo menm ki pran de desizyon pou lese a de jèn pou foule o pye yon lye sak, yon lye ki, ebyen, yon lye touristik ki klase patrimwàn imatri, klase patrimwàn materyèl mondyal dan l'UNESCO pou voye de tèl imaj a lentènasyonal. Mwen menm mwen dedwane, mwen menm mwen dedwane timoun yo an se sans. Mwen dedwane chak grenn jèn ki moute anlè a. Mwen dedwane yo. Paske se menm jan, si ou menm ki lakay ou, ou genyen yon espas ki rezève avèk yon aktivite byen detèmine e ke ou pa lese moun penetre espas sa san otorizasyon w, e espas sa, lè ou bay yon moun otorizasyon pou al ladan l, ou asire w ke moun sa ki pral nan espas la, kisa l pral fè, ou enfòme de aktivite moun nan pral fè nan espas la, jis pou ka ba l lese pase pou ale. Donk, si mwen menm ki gen espas la, mwen enfòme, mwen pa fè m le dwa pou m, mwen pa fè m le dwa pou m enfòme de sa ke ou pral regle nan espas la, mwen kite w, mwen jis ba w lese pase pou w al regle sa w gen pou w al regle, lè w rive nan espas la, w al regle sa w al regle, ou pa responsab de sa w al regle. Se mwen menm ki lese w ale san m pa ba w enstriksyon. M pa ba w enstriksyon, m jis lese w ale, w al vagabonde, responsablite an, li revyen a mwen menm. Donk, timoun yo ale nan espas lan, otorite ki bay lese pase avèk jèn yo pou moute nan espas la, yo konnen byen sa timoun yo pral fè nan espas la. Yo konnen ki sa, ki aktivite timoun yo pral regle nan espas la. Sa k di nou ke menm otorite sa yo, yo pa t genyen machann babekyou anndan ki t ap vann. Piske m te wè babekyou ap vann, m wè bwason ap vann anndan. Ou gen dwa menm wè menm otorite sa yo gen machann anndan k ap vann manje, k ap vann bwason anndan, k ap vann sesi anndan pou timoun yo konsome. Paske m konnen Ayisyen ki jan yo ye. Depi devan lajan, y ap fè tout bagay. Donk, menm otorite sa yo ki alimante dezòd lan, se kòm kwa yo dedwane otorite sa yo ki bay lan, epi, kiyès y ap bay responsab? Timoun yo. Timoun yo pou ryen nan bagay sa. Mwen, se sa k fè m di, Aksyon k rive timoun yo pa gen kenn kesyon de zansèt ladan l. Pa gen kenn kesyon de zansèt paske li syantifikman pwouve ke espas lan a wotè ke li ye an, Epi nan konstriksyon li, espas lan gon kantite doksijèn ke li pa li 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 stoke, ke li genyen ki filtre ladan li, ki pa ka desèvi yon gran nonb de pèsòn. Sa vle di, gon kantite de moun ke espas lan ka pran. Pou oksijèn k ap sèvi pou oksijèn ki anndan espas lan, pou kantite de moun ki ladann nan pa epwize. Yon batiman ki a altitid de 9000 mèt, epi ki gen yon afliyans de moun ladan li, E syantifikman l pwouve, toutotan w ap monte pi wo, se toutotan oksijèn w ap respire an li diminye. Se, ou vin, gon nonb, gon, gon, toutotan nou ap plis, se toutotan oksijèn nan l ap diminye paske nou konsome, n ap konsome oksijèn nan an kantite, e sa k genyen l pa anpil pou nou. E timoun yo an mouvman anlè a, gon aksyon ki aksyon asfiksi an vin poze. Tout kounye a, yon moun ki te deja gon pwoblèm respiratwa, li fasil pou, ebyen, frape pa aksidan sa a, pou jwenn yon mank doksijèn pou tonbe an asfiksi. Wi. Jèn yo al fè, jèn yo moute anlè yo fè anpil dezòd. Jèn yo moute anlè yo fè dezòd. Ou ap wè sa k ap frape pòt, k ap mande, k ap di w ton Kristòf. Sa k ap frape pòt, k ap di w ton Kristòf. Sa k ap di w e lajan l vin chèche, kote lajan, kote lajan yo kache. Donk nou wè se de jèn inyoran. Se yon jenès ki trè inyoran, ki vrèman pa konn istwa yo, ki yo ap pran plezi sou de bagay sakre. Y ap pran plezi sou de bagay sakre. Donk, kounye a la ki vin koze ke ou vin jwenn, mete avèk ensidan sa k vin rive an la, tout moun kounye a la ap entèprete. Yo ap entèprete, yo ap di w sesi, yo ap di w sela. Donk, poukisa se nan mal la nou rekonèt zansèt yo egziste? Nou rekonèt zansèt yo egziste nan mal lan, nou di ke se yo menm ki frape timoun yo. Gade mizè nou ap pase nan peyi an la. Tann dat nou nan yon pwoblèm nan peyi an la. N ap rele anmwe sekou la. Y ap kouri dèyè nèg yo la. Y ap kouri dèyè moun nan katye popilè yo la anba kout bal. Moun ap dòmi nan lari, lapli ap tonbe sou yo. Sa vle di kot zansèt yo ye? Yo pa la. Yo pa la. Se pa kòmsi m ap di ke e zansèt yo, yo, kòmsi yo bagay non. Men, fòk nou pa kòmsi e, m pa konnen. Kan se mal la, kon se yon bagay mal ki pou rive yon moun, nou gen, nou konn zansèt yo la, nou konn gen lwa ki egziste, nou konn gen lwa k sesi, nou konn gen lwa k sela. Kan pou fè yon, e sa, li ref, aksyon sa li reflete mantalite ayisyen nan kesyon sa. Li reflete mantalite ayisyen nan kesyon sa. W ap wè ayisyen an, lè pou l fè yon moun mal, li konnen pou l rele lwa. On lwa, pou l al limen yon sesi, pou l fè yon bagay, rityèl dèyè yon moun, pou l fè moun nan mechanste, paske l konnen sa yo, se avèk mal yo mache. Pou fè byen, ou p ap janm jwenn pou fè byen, pou yo fè entèpelasyon sa yo avèk antite sa yo pou fè byen. E se sa ankò, si yo te respekte zansèt nou, si nou te respekte zansèt nou, menm jan nou ap kritike ti jèn yo ki moute anlè a, nou di yo pa respekte zansèt yo, yo pa respekte antite ki anndan espas lan, nou menm tou avèk pwopo nou yo, nou pa respekte antite yo, nou pa respekte zansèt nou yo, paske nou atribye yo sèlman avèk mal. Nou atribye yo a mal sèlman. Kite yon machin fè aksidan la, yon moun te fè yon maledve avèk yon moun, di woy zansèt yo anvayi yo la. Oh, entèl, entèl sesi, entèl sela. Se mantalite mechanste an sèlman k nan may nou. Nou pa pral chèche kote syantifik pou nou analize bagay lan, pou nou gade kisa l ye ki koze ensidan rive, kisa k fè sa rive. Men nou jis atribye l avèk yon kesyon espirityalite nan non respè a nos ancêtres. Paske nou vle enkarne la mechanste a nos ancêtres. Sa se barbari sa ye. Se barbari. Wi nou ka dwa, wi nou gen dwa pou nou pa dakò avèk konpòteman timoun yo anlè a. Paske yo nan yon lye touristik, kote ke lemond gen zye sou li, kote ke lemond gen zye sou li, pou imaj ki t ap veyikile, imaj k ap veyikile yo pa bon pou espas lan. Ap di betiz, ap di betiz, ap di de pwopo ki malsen. Yes, nou, kote ke jenès yo afiche de konpòteman ki vrèman pa akomode a espas la. Se nòmal pou nou pa dakò. Se nòmal pou nou korije sa. Se nòmal pou nou pale, pou nou di dwe gen koreksyon nan sa. Men, atribye mal ki rive an la avèk jèn yo anlè a, se avèk jèn yo anlè a, de a zansèt nou yo, se mechan. Nou pa dwe ap sal imaj zansèt yo nan eta sa. Tout mal ki rive nan peyi an, nou toujou atribye yo a zansèt yo. Nou atribye yo avèk zansèt. Tout mal ki rive, nou atribye yo a zansèt. On moun, on mechanste rive on moun, se zansèt. On katastwòf pase nan peyi an, se zansèt. Donk li lè li tan pou nou gen yon lòt konpòteman, li lè li tan pou nou chanje mantalite nou, li lè li tan pou nou chanje diskou nou de sa. Mwen menm m pap janm di sa k rive an la se paske yo t al frape pòt Ton Kristòf pou, bon, Ton Christophe vini, li reponn yo. A di, Ton Christophe vin reponn yo nan jan li, a di, Ton Christophe vin reponn yo jan li reponn yo an la. E si nèg yo t al frape Ton Christophe, se te pou peyi an. Se te pou vini ede avèk, ok, poukisa nou pa al frape pòt la tou pou nou di Ton Christophe, men Pòtoprens pa bon, Pòtoprens kraze nan men nou la a. Ton Christophe vin ban nou yon kout men. Hein? Ann al frape pòt la tou pou nou di Ton Christophe, men Pòtoprens pa bon nan men nou la non, men Seguin la, men Seguin la, nèg yo kòmanse ap pote boure sou Seguin wi la, men Ench lan la nan men nou la, men Latibonit lan nan men nou la, e Ton Christophe vin ban nou yon kout men. Bon, si timoun yo ka al frape pòt la la, e malè sa rive, nou atribye l avèk zansèt yo, nou di se yo menm ki frape timoun yo. Men ann al frape pòt la pou nou di yo tou, vin ban nou yon ti kout men la nan Pòtoprens lan la, men nan Seguin an la, nèg yo vle pote boure, e men sou wout yo la, ki nou, yo fèmen depi 5 an, depi plis pase 5 an, wout yo la, yo fèmen nan men nou la, nou ba yon kote pou nou mete kò nou, e Ton Christophe, vin ban nou yon kout men. Piske nou atribye sa k rive an la avèk zansèt yo. Bon, timoun yo jwenn yon sekrè, timoun yo ban nou yon pòt, yon pòt ouvri la, ann pwofite de li. Ann pwofite de sa timoun yo, de sa timoun yo montre nou an la, timoun yo ban nou yon sekrè. Bann foulay. Nou foulay. Men, se pou nou vann yon imaj negativ de zansèt yo, nou vann yon imaj negativ de efò, pil efò zansèt yo fin fè avè nou. Pou yo ban nou yon vye bout libète, ke nou ankò nou retounen l bay kolon yo, sou mank de responsabilite nou, epi kounye a la pou nou ankò nou ap salir imaj yo. Avèk yon ensidan k pase ke yo menm yo pa menm okouran de sa k pase an la. Pou nou ap di se yo menm ki leve nan somèy yo pou vin frape timoun yo pou mouri, pou etèn imaj yo. Donk kounye a la, nou konn kisa k vin pase, nou vin mete yon psikoz de pè nan lespri timoun yo pa rapò avèk zansèt yo, pou nou fè yo, pou yo vin pè zansèt yo. Paske nan lespri yo pral konnen se de mechan ke yo ye. Yo pral konnen se de mechan ke yo ye. Paske jenerasyon k ap vini an, lè yo pral eksplike yo sa, yo pral di yo, gon gwoup jèn ki te moute Sitadèl, yo t al frape pòt Kristòf, ebyen nan frape pòt Kristòf, pakèt mouri nan yo. Kisa timoun, kisa jenerasyon k ap vini an pral panse? Yo pral di, kèt, bagay yo tèrib papa. Men nou, men nou, men nou nan, men nou nan malè nou la. Si timoun nou frape pòt lan la, nou atribye l avèk, ann frape pòt lan pou peyi an tou. Ann al frape pòt lan pou peyi an, timoun yo ban nou on sekrè la, ann pwofite de sekrè timoun nan ba nou, timoun yo ba nou. Pou nou wè si n a libere peyi an, jan nou toujou ap mande pou peyi an libere an. Bann foulay. Se sèl sa nou fè. Veyikile imaj negativ, veyikile panse negativ, pa janm ka pwononse de pawòl pozitiv, pa janm ka vann yon imaj pozitiv, toujou se de bagay negativ nou toujou ap fè soti nan bouch nou. Olye ke nou chita sou de bagay, sou de prensip syantifik, pou nou ka gade efektivman ensidan k rive an, kijan li rive, kot sa k pase, pou nou mennen de ankèt syantifik, pou nou di èske se pa t yon twòp afliyans de moun ki te nan espas lan ki vin koze yon mank dè ki fè ke ou vin jwenn yon ansanm de moun k ap mouri pa asfiksi. Non, nou twò emosyonèl, nou twò konsa, nan yon sans ke tout afè nou se espri. Tout afè nou se lespri, tout afè nou se lespri. Pye goch nou frape, se yon bagay k ap rive. Lang ou mòde, lang ou se e moun k ap pale w mal. Sa vle di, nou tèlman sipèstisye, pandan nou ap pran pòz nou pa kwè nan bagay sipèstisyon, manti. Nou trè kwè ladan yo. Nou trè kwè ladan yo. Pou laplipa nan nou. Nou pa janm ka fè efò pou nou, dèfwa syantifik, pou nou analize de bagay, pou nou kalkile de bagay, pou nou wè efektivman ki kote tèl, ki kote sous pwoblèm sa soti, ki baz li, pou nou evite, pou nou evite lòt pwoblèm pi devan. Pou nou evite lòt pwoblèm pi devan. Men nou tèlman kwè nan kesyon sipèstisyon, nou tèlman pa vle dakò avèk rezilta syantifik yo, nou pito lage fot sa k rive an sou do zansèt nou yo. Nou ap kontribye nan sal imaj zansèt nou yo. Donk kounye a la w imajine w yon Ayisyen k ap eksplike yon etranje sa k pase an la, l ap eksplike etranje an sa k pase an avèk yon imaj negatif sou zansèt yo. Pou l di yo ke gwoup jèn sa yo k moute Sitadèl lan la, yo al fè yon dezòd, ebyen zansèt nou yo kase kou yo. Etranje ap di w, kèt min, zansèt ou yo sa mechan. Pwòp, pwòp pitit pitit yo, pwòp pwojeniti yo, y ap, yo touye, y ap touye. E tandiske, men nou la, tè an la, men nou atè an la, majorite popilasyon an ozabwa, majorite popilasyon an pa gen kote pou yo mete, pou yo mete e kò yo. Men nou pa ka antre, moun nan nò pa ka antre nan kapital la kòmsadwa, moun nan sid la pa ka antre nan kapital la kòmsadwa. Epi zansèt la la nan men nou la, timoun yo ban nou sekrè la, ann al frape pòt la, ann al frape pòt la pou n di yo vin ban nou yon kout men nan libere peyi an. Lè sa a, nou ta di, de twa kou kase, nou ta di, bon, zansèt yo kase de twa kou la, gen de twa kou k kase la, zansèt yo kase l. La, nou vann yon bon imaj de zansèt yo, paske zansèt yo vini la, yo pote boure ansanm avè nou la, de twa kou kase, epi nou bat bravo, nou di sa se zansèt yo kase kou. La nou vann yon bon imaj de zansèt yo. Èske nou konprann? Men la nou gen de, nou genyen, nou genyen de twa dirijan malonèt, de twa dirijan san konpetans, de twa dirijan sangwen nan yon vil Okap ki bay aksè avèk yon vil touristik san ke yo pa menm konnen objektif, yo pa menm, yo, yo pa konnen yo pa konnen non. Yo konnen kisa k pral fèt anlè a la nan sitadèl la. Yo konnen. Donk, malgre yo konn kisa k pral fèt nan sitadèl la, yo bay lese pase pou yo ale fè sa yo gen pou yo al fè a nan sitadèl la. Epi malè an rive, olye ke se nèg, se mesye sa yo ki bay aksè a sitadèl la, ke yo bay responsab yo. Se timoun yo, yo ap akile. Timoun yo pa konn, timoun yo pou ryen nan bagay sa a. Timoun yo pou ryen. E mwen menm m ta zansèt yo. Jan moun yo ap plede di se zansèt yo k kase kou timoun yo paske yo t al rele ton Christophe lan. Bon mwen menm m ta ton Christophe la, se kou vòlè sa yo m t ap kase mwen menm. M ta ton Christophe, se kou vòlè sa yo m t ap kase. Paske se yo menm ki bay aksè a timoun yo pou moute nan sitadèl lan pou al fè dezòd sa y al fè an. Podyab on manman ki gen 2 timoun nan espas lan k mouri devan l, li pa ka fè anyen, li pran tèt li l lage nan yon ravin. Èske nou konprann? 2 grenn pitit li genyen mouri nan ensidan, li wè lavi l tou fini, li tou plonje tèt li nan yon ravin. Sou konsyans kiyès? Sou konsyans dirijan san konsyans ki bay aksè a Sitadèl lan pou dezòd sa al fèt. Anndan. Donk, nou anfas a de dirijan nan yon peyi ki yo menm pa janm ka vle pran responsabilite yo, ki toujou an fòm mawonaj, paske se konsa politik fèt an Ayiti, mwen menm m fonksyone avèk, m fonksyone a politisyen, m konn kòman politisyen fonksyone, m konn se yon pakèt magouyè mètdam ke yo ye, m fè vi m m ap travay avèk politisyen, m konnen yo, m konn, m konn kijan yo gouye, e m gouye anba yo tou, m konn kòman pou m sot anba yo. Se yon pakèt valpa, yon pakèt valpa, yon pakèt san konsyans, se yon pakèt vòlò, se yon pakèt vòlò, se yon pakèt vòlò. Donk, lè ou jwenn yo konsa, lè ou jwenn yo konsa, Se pou ou mete yo nan ti soulye yo. Donk, mwen menm m pa dakò pou yo, pou popilasyon an ap di se zansèt ki soti nan somèy yo pou reponn ak jenès lan ki yo menm te moute anlè a, ki fè gwosè dega ke yo fè yo. E m pa dakò tou pou se jenès lan ke yo ap bay pote tò de aksyon ke yo poze. M pa dakò. M pa dakò. Paske, ou genyen de dirijan, de moun ki la pou, ki la pou kontwole, pou mete lòd, ki pou enfòme de sa k ap pase. Donk, si gon bagay ki rive nan yon espas, se paske m te bay aksè. Donk, premye responsab lan se moun ki yo menm gen pouvwa pou di wi ak non ki bay lese pase an pou dezòd sa al fèt anlè a, paske yo te okouran ki sa k pral fèt anlè a. Se si yo pa t okouran, men yo te okouran e yo bay lese pase an kanmenm. Donk, m p ap bay timoun yo responsab. M p ap bay timoun yo responsab. Se yo menm m ap bay responsab. Bann dirijan sangwen malpouwont sa yo. Se yo menm m ap bay responsab. Se yo menm m ap bay responsab. Se yo m ap bay responsab. Timoun yo pou ryen. E sèt kesyon de zansèt ki vini, ki ta tiye timoun yo, diskou sa fòk nou chanje l. Fòk nou chanje diskou sa, li pa bèl pou imaj zansèt nou yo. Li pa bèl pou imaj zansèt yo. Li pa bèl. Paske etranje an, lòt frè nou k ap pral rakonte istwa sa avèk etranje an, y ap pran nou trè mal. Etranje ap pran nou trè mal. E jenès k ap jenès k ap grandi, k ap vini la, k ap grandi, lè nou pral rakonte istwa sa, nou pral di yo se zansèt nou yo ki te kase kou jèn ki te moute nan Sitadèl lan, nou pral fè de gwo enpak negatif nan lespri timoun sa yo. Nou pral fè de gwo enpak negatif nan lespri timoun sa yo. Nou pral fè de gwo enpak negatif nan lespri timoun sa yo. Donk fòk nou trè pridan avèk istwa ke nou pral rakonte sou bagay Sitadèl sa a. Trè pridan. Men malerezman, nou konnen avèk ki pèp n ap fonksyone, nou konn ki popilasyon ke nou genyen. Nou konn ki popilasyon ke nou genyen. Nou pa ka espere n plis ke sa. Nou pa ka espere n plis ke sa. Donk, m panse m di ase sou bagay sa. M panse m di ase sou bagay sa. E donk, se byen malere sa k rive an. Se byen malere sa k rive an. Pa gen moun ki ta atann yo a yon bagay konsa. Pa janm gen moun tou ki ta ka espere yon bagay konsa. Gravite yon bagay konsa, pa gen moun ki ta ka espere l. E se sa k fè li otan enpòtan pou nou pa atribye sa k pase an la avèk zansèt nou yo. Li trè enpòtan pou nou pa atribye l avèk zansèt nou yo paske li p ap bon non sèlman pou imaj zansèt yo, li p ap bon pou imaj nou tou antanke pèp. Li p ap bon pou imaj nou tou antanke pèp. Mwen menm Maud Petiot, m ap ankouraje tout moun branche JF News Radio. Se yon radyo ki gen yon lòt vizyon e k ap pote anpil chanjman pou jenès la.